Wè li, mwen m tou di nou sa mesye, jou m grandi twòp nan vi m, m tou egzile tèt mwen, m tou egzile l nèt. Nan kyè! Ou tou kisa frè m? M tou egzile l, egzilasyon pwen ba. Sou menm dosye egzile sa vre. M son nèg ki plen pwoblèm la wi frè m. Ou plen pwoblèm. Men ou pral mouri men. Ou kwè yon jounen m pa dòmi? Serye? Yo! Annapre nèt lè dòmi an fin pran m goumen, m goumen, m goumen. Mwen m nan yon lòt rèv. E kòmsi m ap reve. Kyèt! M pike yon revelasyon dèyè l wi frè. Yo, ou pa di anyen la. Yè swa m al dòmi a inè di maten. Ou wè Bondye t ap mache sou dlo a, e mwen te ba l kout bwa. Bondye sa e Bondye sa. Bondye sa. Kyèt! Si w pa vle di Bondye sa, ou ka di sa Bondye sa. Oh! Ok, m fin pale mesye. Mesye, an verite sa n di la pa anyen. Sa n konnen k rive m mesye? Yè m sot travay, m fatige, m fin benyen, m manje, m al dòmi. Demen maten, lè m pantan, m wè m te bliye fèmen je m.